colère, sachant qu'il a peu de temps. De kiyès l ap pale lè li pale de dyab sa a ki desann anvè nou menm avèk yon gran kolè paske li konnen li gen yon ti tan devan l? De ki dyab l ap pale? Èske l ap pale de yon dyab sipènatirèl, jan pastè Grégory Toussaint vle fè nou kwè? Pastè Grégory Toussaint toujou gen yon dyab sipènatirèl l ap pale nou de li. Pa sèl li menm, tout pastè anndan legliz, yo toujou ap di w, a, Jezi kraze sèkèy dyab la. Sèkèy de ki dyab? Ki dyab? Kiyès ki dyab lan selon Labib? Dyab la se blan mannan an ki dyab lan. Dyab la se li menm ki blan mannan an. An nou reli l ankò. C'est pourquoi réjouissez-vous, cieux, et vous qui habitez dans les cieux, malheur à la terre et à la mer. Eben, kisa ki pral pase nan dènye tan ke nou ye la, ke dyab la konnen li gen yon ti tan devan l, se twazyèm gè mondyal lan. Twazyèm gè mondyal la. Nou pral pale an detay 8 mas, ok, lòt dimanch, nou pral pale de sa an detay, ok. Car le diable est descendu vers vous, animé d'une grande colère, sachant qu'il a peu de temps. Dyab lan konnen l pa gen anpil tan devan l. Lè ke ou wè kounye a la nan vèsè 13 lan, l ap pale de dragon an, quand le dragon vit qu'il avait été précipité sur la terre, il poursuivit la femme qui avait enfanté l'enfant mâle. Ok, kiyès ki dragon an? Dragon an, se sistèm militè dyab lan ki se blan mannan an. Paske dragon sa a, se li menm ki te sèpan an nan Jenèz. Se menm espri an. Se espri blan mannan an ki pa on sèpan ankò. Poukisa li pa on ti sèpan ankò? Poukisa li gradye? Li vin nan nivo yon dragon. Poukisa? Paske fòs militè li grandi. Li pa on ti sèpan ankò. Blan mannan an, Lisifè pa on ti sèpan. Lisifè se on gwo dragon ke li ye jounen jodi an. Dimanch, nou pral pale de sa an detay. Men jounen jodi an, n ap ba w yon ti apèsi. Nou vle montre w poukisa nou toujou ap di w ke blan mannan an se Lisifè, blan mannan an se dyab, e ou rele nou rasis pou sa. Ou rele nou rasis lè w wè ke blan mannan yo mete ajenou devan nou, oke, pou yo liche bòt nou. Poukisa yo fè l? Paske pitit blan mannan sa yo, yo rekonèt, jan sa ekri nan Jeremi chapit 16, yo rekonèt ke yo eritye manti. Yo rekonèt sa, paske menm jan blan mannan yo ki mete nou an esklavaj, ki vòlè idantite nou, yo te ban nou manti, eben, devine kisa yo te oblije fè avèk pitit yo? Fòk yo te bay pitit yo manti tou. Pou yo kapab kenbe manti sa a, fò rès blan mannan k ap grandi yo, fò yo konnen ke se yo menm ki siperyè, yo pi siperyè ke nwa yo. Ou konprann? Se yo menm ki pèp espesyal lan, nwa yo enferyè a yo menm. Fò yo te bay pitit yo manti sa a tou. Fò yo te bay blan mannan yo manti sa a tou. Menm jan yo ban nou manti, yo bay pwòp ras yo manti. Menm jan yo ban nou manti sou istwa nou, se menm jan an tou, yo bay pwòp pèp yo manti sou istwa yo. Se sa k fè blan mannan sa yo, lè blan mannan sa yo grandi, yo vin reyalize kèt mesye, se pèp Bondye a menm, wi, ke zansèt yo mete an esklavaj. Moun sa yo, genyen nan yo, pa anpil nan yo, genyen nan yo ki rekonèt ke nou se vrè pèp Izrayèl lan. Se sa k fè yo vin devan nou, yo mete ajenou devan nou, yo liche bòt nou, jan sa pwofetize nan Labib. Men, nou menm Ayisyen, lè nou gade sa, nou di, ah, nèg ISUPK sa yo, se yon bann rasis ke nèg yo ye, se yon bann gangstè, se yon bann vòlò, ou konprann, se yon bann chimè nèg yo ye, nèg yo rasis, nèg yo ap fè blan mannan met ajenou. Se paske ou pa konprann Bib sa a. Bib sa w pa konprann li. Poukisa w pa konprann li? Paske w ap mache anndan yon legliz ki etabli pou l pasifye w. Se pou sa legliz te la. Legliz te la pou li pasifye nou. Legliz pa t janm la pou fè w konnen ke blan mannan an se dyab. Okontrè, legliz fè w konnen ke blan mannan an se Jezi Kris. Legliz fè w konnen ke blan mannan an se Bondye. Se ISUPK ki met lòd nan dezòd ki fè w konnen non, blan mannan sa a se dyab ke li ye. Selon Labib, blan mannan se Lisifè ke li ye. Ou p ap jwenn sa anndan legliz. Malgre li la devan zye nou. Poukisa? Paske Bondye te rezève verite sa a pou pwofèt li yo, vrè pwofèt li yo. Pa moun ki pral itilize Labib pou yo vin anrichi tèt yo sou do pèp lan. Paske pastè sa yo, ke nou genyen pandan dè jenerasyon, depi lè legliz fonde ansanm avèk Christophe Colomb, moun sa yo, yo te toujou, ènmi nou yo, Lisifè sa yo, oke, dyab sa yo, yo te toujou dèyè itilize moun nan nasyon nou ki gen talan, ou konprann, ki kapab pale, ou konprann, ki kapab konvenk moun pou yo fè kisa? Pou yo pasifye nou, pou yo dekonekte nou ansanm avèk Labib.